Nan videyo sa, m pral montre w kòman w kapab transfòme foto w, pwòp foto pa w, an fòm photoshoot. Sa vle di ou pa menm bezwen peye kòb, jis ou bezwen fè yon photoshoot pou al peye kòb pou fè l pou ou, sesi sela lòt ba. L ap parèt byen bèl, byen trankil nan sans ke ou ta vle l la. San nou pap pèdi tan, n ap antre nan videyo a. Avan ke nou antre nan videyo a, si w se yon nouvo moun ki pral gade videyo sa, kite yon abone pou nou, epi kite yon like, epi pa bliye pataje l pou plis moun ka wè l. Sa pral ban nou ankourajman plis pou nou kapab pote plis videyo pou ou. Ok, an nou antre dirèkteman nan videyo a. Ok, la nou antre nan Google. Nou pral ekri sit sa. Ki se Remove. Sa vle di, pa m nan deja ekri, m ap efase l, m ap retounen ekri l ankò pou nou kapab wè. Ok. Remove. Ok, la l deja ekri Remove. Remove B B BG. Ok, ou pran l. Ok, la n ap pran premye opsyon an. Ok, n ap pran premye opsyon an. Ok, la, l ap parèt an fòm sa. Si telefòn ou an an fransè, epi l ap parèt télécharger une image. Ok. Ok, m pral montre w yon lòt ki pi senp ankò. Ou pa menm bezwen ale sou sit nan Google. Ok, nou prale dirèkteman yon lòt kote. Nou pral antre dirèkteman nan aplikasyon an menm. Ok, n ap fè retou. N ap fè back. Ok. Nou fè back. Ok. Ok, lè nou fin fè back, m pral montre w kote w kapab ale nan Play Store pou al telechaje aplikasyon sa. Ok, wè la, aplikasyon sa. Ok, nou tout konn Play Store. M pa menm bezwen antre nan Play Store. Mwen t antre nan Play Store, ekri Remove. Ok, ekri Remove BG epi l ap parèt epi w kapab telechaje aplikasyon sa. Ok, la l ap siprime background ki dèyè foto w la epi w ap kapab mete lòt imaj dèyè foto w la. Ann ale. La, yo di m telechaje yon imaj. Ok, la m pral nan galeri egzakteman kote m te fè foto pa m nan. Ok, m te fè foto sa pou m montre w. Ok, m te fè foto sa. M pral retire aryè plan an epi pou m kapab fè sa m gen pou m fè. Ok. La, si m bezwen retire aryè plan dèyè foto, nou deja wè aryè plan gentan soti deja. Li gentan soti. Sa vle di sèlman m ap bezwen telechaje l pou l antre nan galeri m nan. M pa jis bezwen fè sa, plis se yon foto shoot n ap fè, ann ale. Ann al modifye foto a pito. Ok. La, n ap pran modifye. Ok. Lè nou klike sou modifye, la n ap wè plizyè koulè ou kapab met nan foto a la. Ya, sa se youn, sa se yon lòt, sa se youn, sa se youn, blan, sa se yon lòt. La ou ka, si w vle, ou kapab mete pwòp koulè pa w nan sa. Ou kapab mete pwòp koulè pa w. Ok. Ann ale ankò. E la, sa se lòt. Ok, tann li telechaje, l ap monte. Ok. Ok, la, sa se yon lòt ankò. Ok, tout sa yo kapab mete yo dèyè foto w la. Ok, sa vle di l ap fèt an fòm yon photoshoot. Sa vle di, m te fè foto a yon bout foto, men ou menm si w vle fè foto a gran, ou kapab, si w vle fè yon foto kanpe, yon foto kouche, kèlkeswa jan l ye a, ou kapab pou fè photoshoot la. Wè la, sa yo bèl koulè, ou kapab mete dèyè foto la. Sa yo, men yo. Ok. Men yo, ou kapab mete koulè ou renmen. Koulè ou renmen an. Sa, se nan aplikasyon sa ou kapab fè l. Nan aplikasyon ki rele Remove. Ok. La, m ap rete avèk, mwen, ak ki koulè m ta rete la? Ak ki koulè? Ok, m rete ak koulè sa. Ok, m pral voye foto sa nan galeri m. N ale. W ap wè yon ti flèch ki fè desann. N ale, n ap pran ti flèch sa. Ok, l ap di pasyante. Ok. Telechaje yon imaj. Ok. La, li deja antre sou galeri m. M pa menm bezwen fè okenn anyen ankò. M pa bezwen al nan pataje bagay. E foto a deja sou galeri m. Ok. La, m pa bezwen pataje l. La, l deja sou galeri m. Ok. Nou pral retounen. Ok. Ok, nou pral retounen pou n al nan galeri a pou n al chache foto a. Ok. Nou pral retounen nan galeri. Galeri, galeri, galeri. Ok, nou pral nan galeri a egzakteman. Men galeri a. Nou pral chache foto. Foto ke nou te pran. Wè la? Wè kòman foto a chita. Men. Sa se foto a. Ok? Men, sa se foto a. Sa vle di, si toutfwa nou te wè se te yon foto kanpe, ou t ap wè jan bagay sa t ap bèl. Ou konprann? Men foto a. Se konsa, se videyo sa n te pote pou ou. Bon, videyo a rive li twò long, 5 minit. Ok, n ap kanpe la, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Si w te renmen videyo a, pataje l pou nou, epi ba l yon like. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi anpil, babay, tchaw tchaw.